Jodi a m vin pataje avèk nou istwa mesye sa ke nou sot gade a, ki se yon bilyonè kounye a, men ki te fèt nan yon forè, ki mache 2 kilomèt pou l al lekòl tou lè maten, lapli kon solèy, e ki arive bati fòtin li, kounye a li se yon bilyonè o Gana, e li retounen al viv nan vilaj li a, nan forè kote l te sòti a, kote ke li di ke m pral pran retrèt mwen la, men pandan m pral pran retrèt mwen la, mwen pral fè moun nan vilaj yo, moun andeyò sa yo, jwi yon ti moso nan richès mwen an. Istwa sa tèlman fasinan, istwa sa tèlman enspiran ke m di m pa ka pa pataje l avèk nou. Avan m kontinye zanmi m yo, abòne ak chanèl Marie Gérald la. Mase m ap pote bon bagay pou nou. Pataje videyo nou yo. Si w vle ede nou, youn nan fason w kapab ede nou se pataje videyo yo, ba nou like lan, epi fè kòmantè. Pa bliye, prese bouton notifikasyon an pou chak fwa n lage yon videyo pou w kapab konnen. Kounye a nou lage yon videyo chak dimanch. Pou n retounen lan istwa mesye sa ki se yon bilyonè kounye a, ki arive soti nan andeyò, lan vilaj, nan ti rakwen kote l soti nan zòn rekile sa a, li arive kounye a konstwi dè e dè zantrepriz, de gwo zantrepriz kote l bay dè milye de moun de travay, ki fè kounye a li vin arive yon bilyonè. M pa vle nou di, o, n se pitit malerèz, nou se timoun andeyò, nou pa ka rive. Si mesye sa a fè l, ou kapab fè l tou. Jis fè sèvo a travay. Jis di tèt ou, ki nesesite, ki bezwen ki gen lan sosyete a e ke mwen menm mwen kapab desèvi. Enben, mesye sa a, se yon ti nèg andeyò ki te konn lapli tankou solèy, mache ale lekòl dè dizèn de kilomèt e jodi a ki yon bilyonè. Ou konnen sa ki pi fasinan avèk istwa mesye sa a? Se ke kounye a li pran retrèt li, li kite biznis yo bay lòt pwofesyonèl, bay lòt pitit jere, kounye a li menm li pran retrèt li. Men ou konn sa l fè, malgre ke l bay dè e dè dè dizèn de moun de travay, dè milye de moun de travay, li retounen lan vilaj lan, andeyò kote l te sòti an, li al fè moun yo benefisye on ti moso nan richès sa a ke li konstwi nan vil yo. Li retounen lan vilaj li, li pa ale epi l al di konsa, o, se mwen ki pi gwo nèg, se mwen ki gen plis lajan, epi kote moun yo, l ap gade mizè mesye dam yo, non. L ap gade mizè pòv malerèz yo, non. Li di, a, a, m ap retounen lan zòn sa a. Zòn sa a ki fè m moun mwen ye jodi a, m ap retounen al pataje richès mwen an. Sa nou ap gade a la, se ti vilaj kote l te soti a. Kay tèt wouj ke w te wè a, se te kay l al konstwi kote l vle al abite lan andeyò a. Izin sa w ap gade a, se izin mesye a konstwi avèk pwòp fòs kouraj li. Se sa, se ji, li fè dlo, li fè anpil lòt bagay, tout sa w ap gade yo la, se antrepriz li. Li konstwi de kay, li konstwi kay, de kay sa yo n ap gade ki an fòm, m pa konnen kòman w te ka di l lan la a. Se li k konstwi yo, se de blòk d'aparteman ke li konstwi, vilaj, vil sa ke w ap gade la a, se li k konstwi l, biznis sa w ap gade la a, se biznis pa l, se yon sòt de mall. Li gen tout bagay. Men kounye a, li di, bon, m kòmanse rantre nan laj avanse, mwen kite jèn yo pran larelèv, mwen menm mwen retounen andeyò pou m al pran ti repo m. Men lè l rive lan andeyò a, li gade, li wè andeyò a gen anpil bagay ki pa egziste. Dlo sa a, se konpayi l ki fè l. Sa se andeyò sa a, kote l soti an, li retounen. Lè li retounen, li gade, li di konsa ke, o, si m ap pran retrèt, mwen abitye avèk entènèt, mwen abitye avèk bank, mwen abitye ak yon seri de estrikti. Men kote m soti a pa genyen an. Li pa fè tankou pil bann Ayisyen lè yo fin gen lajan epi touse nen yo bay malerèz yo, non. Epi k ap pran malerèz yo ap fè kantamwa. Men ti andeyò kote l soti a. L ap fè kantamwa, l di que je suis heureux epi l kite mete l ak lòt moun, non. Non, non, li ale, li konstwi yon, m te ka di, yon ti ranch. Kote ke tout fanmi l kapab vin abite kay sa nan w ap gade la. Sa se mesye sa w ap gade a k ap pale avèk ou de Maya. Li konstwi kay li pou li abite e si fanmi l vle vini, yo gen espas, sifizaman espas pou yo abite. Epi kounye a menm, li analize, li pale avèk vilajwa yo, moun andeyò yo, pou konnen nesesite zòn nan, pou l wè kisa zòn nan merite e kòman l kapab ede yo. Enben, se sa ke mesye sa fè. Ou ka gade, ou wè se yon zòn andeyò. Se la ke li retounen, l al viv, l al fè rès, li pral fè rès vye jou l yo. Men ann atandan, men vye lekòl kote mesye a te konn ale. Lè l te lekòl, se lan lekòl sa a li te konn ale. Enben, kounye a, kisa l fè? Li konstwi lekòl pou moun yo. Avèk lajan l, wè, men ansyen lekòl la kraze. Li rekonstwi lekòl avèk lajan l pou moun yo. Lè l fin konstwi lekòl, li di pa gen sant de sante. Li konstwi yon sant de sante modèn pou moun yo. Lè l fin fè sa, li di, men, ekout, si kounye a peyizan yo, paske l montre yo kounye a kòman pou, ou ka wè l ap montre yo tè yo, kote ke l montre moun yo kòman pou yo plante mye, kòman pou yo fè agrikilti yo mye. Kounye a l di, lè peyizan yo fin al vann machandiz yo, fòk yo gon kote pou yo mete kòb yo. Fòk yo, sa se kay mesye a li konstwi pou l viv rès jou l yo. Epi li di, fòk gon ti minimòm de sekirite, paske se si ke kapab gen ti dezòd. Li konstwi yon kazèn oubyen yon, m te ka di, yon komisarya pou polisye ak lajan. Tout sa m ap di w ke l fè yo, se avèk lajan li fè l. Li fè komisarya a, epi li fè yo anboche yon polisye ki vini la pou si gen dezòd, ki pou bay sekirite. Li fè lekòl lan, ke mwen di nou. Li fè lopital la, byen modèn. Li fè pòs polis, sa nou rele komisarya an Ayiti an. Li di fòk gen polisye. Epi l di konsa, men lè peyizan fin vann lajan, li pa vle peyizan al met lajan anba zorye. Li di konsa ke, a, m pral mete bank. Li fè kontak, li mache, li fè yon bank lokal vini. Kounye a, yo pral mete bank nan ti zòn andeyò sa a pou peyizan yo pa bezwen ap sere lajan yo nan zorye. Lè l fin fè sa, li pa kontante l non, li fè legliz pou moun yo, paske l konnen ke pèp nwa a renmen priye. Li fè legliz pou yo. Men li di konsa, men m pa ka vin nan zòn nan, si m bezwen al sou entènèt, m pa ka al sou entènèt. Li rale entènèt, li fè yo vin enstale entènèt pou moun yo 24 sou 24 nan kote l soti a. Li bay limyè, li bay dlo. Mesye a, lajan ke li fè a, li reenvesti l lan pèp li a, kote l te soti a. Li pa fè tankou Rony Celestin, tankou lòt senatè yo, tankou pil bann moun ki fin vòlò lajan peyi yo, non. Epi y al konstwi kay pa yo sèlman, yo pa bay lòt moun regle anyen pou yo, non. Non! Li menm, non sèlman pa t konn travay nan Leta, se li k fè biznis prive l, men li vini, li vin envesti nan zòn kote l soti an. W ap gade Rony Celestin ki vin achte kay 4 milyon de dola o Kanada, epi nan zòn kote l soti a pa menm gon bon dispansè. Nan zòn kote l soti a pa menm gon bon lekòl. Se pou montre nou jan nou mesken, jan nou mechan Ayisyen. Mesye a fin fè tout lajan l, li pa t fè lajan l nan Leta, li pa t fè lajan l nan vòlè. Men, li pa di konsa, mwen menm se lajan pa m li ye, m pa bay moun regle anyen. Non, non, li retounen nan zòn kote li te fèt lan. L al fè sosyete, popilasyon yo lage pou kont lan, l al ede yo jwi yon ti minimòm nan sa lavi ofri. Li ba yo entènèt. Paske ou pa ka viv nan tan modèn sa pou di konsa ke m pa bezwen entènèt. Ou bezwen mwayen de kominikasyon. Li ba yo entènèt. Li di ke yo bezwen lekòl. Li ba yo lekòl. Li di yo bezwen lopital. Li ba yo lopital. Li di, o, lè w fin gen tout sa, fò w gen kote met lajan. Li ba yo bank. Li di lè w gen tout sa, ou bezwen sekirite. Li mete komisarya. Li di, o, jan nou renmen priye. Li mete legliz. Mesye a reflechi a tout bagay pou ti zòn andeyò kote l te fèt lan, kote l te grandi an. Men ki pi bèl bagay ke sa? Poukisa nou pa ka jwenn des Ayisyen konsa? ki retounen lan zòn kote yo soti a, y al envesti lajan, menm lòske se ta lajan yo vòlè lan Leta. Yo ta rekonstwi l. M panse ke pa le fèt ke y al rekonstwi l, menm lòske se envesti yo envesti, yo fè biznis avè l, m panse ke menm popilasyon t ap fèmen je l, t ap di konsa ke kòb yo fin vòlè a, omwen yo al envesti l, yo bay moun travay, yo fè moun benefisye de yon seri de bagay. No, nou menm, nou prefere vòlè lajan peyi an, epi al envesti l nan peyi blan an. Epi kote ke nan peyi blan y al envesti l lan, se menm la ankò y ap pran imilyasyon. Yo pa konnen sèl kote ou alèz, sèl kote ke ou gen respè 100%, se lakay. Depi w al nan peyi blan, ou pa gen respè kèlkeswa ti milye de dola ke w te vini. Mesye a se yon milyadè, m te di bilyonè, bilyonè se anglè, se yon milyadè mesye a ye. Li pran retrèt li, li kite biznis li fin konstwi yo, li bay jèn jere biznis sa yo, li menm l al pran retrèt li nan ti zòn andeyò sa w ap gade a la. Ou ka wè tout moun yo konnen li mache alèz, li pa bezwen 50 000 sekirite, 50 gwo zam bò kote l k ap ba l pwoteksyon. Pa le fè ke li fè popilasyon patisipe nan richès li an, popilasyon pou kont yo ba l sekirite. Ki pi bèl bagay ke sa? Ou pa bezwen gen 50 zam lakay ou pou gen sekirite. Si reyèlman sa w genyen an, tout sosyete a kapab benefisye, tout sosyete a gon minimòm pou yo fonksyone. Se sa wi pwoblèm nan an Ayiti. Se ke nou pran tout, nou pa kite sosyete a avèk yon ti minimòm. Anbyen, mesye sa se yon egzanp ke mwen menm mwen wè videyo a, mwen di tèt mwen, m anvi pataje avèk nou. Petèt sa kapab enspire nou. Ou wè mesye a, l ap ankouraje moun yo plante pye bwa. L ap montre moun yo kòman ou kapab fè agrikilti de fason pli pwodiktif. Se ekstraòdinè. Mesye a gon panse avangardis kote ke li konnen ke gon nesesite, gon bezwen. Li pran konesans ke l genyen an, l al pataje l avèk moun yo. Sa se antrepriz mesye sa w ap gade k ak chapo a, w ap gade a, se antrepriz li ke li konstwi avèk pwòp fòs kouraj li. Men gwosè antrepriz mesye an. Li pa fè tankou Ayisyen nou yo ki fin fè mas kòb sa epi y al gavoldre l nan lòt peyi etranje, nan peyi vwazen an. Li menm li di ke se lakay li l ap rete, se lakay li l ap envesti, se lakay li l pral fè rès vye jou li yo. Ki pi bèl egzanp ke sa? Mwen ta renmen ke videyo sa a, nou pataje l avèk le plis ke moun ke posib pou nou enspire, pou nou wè ke si gen volonte, si nou reyèlman renmen Ayiti vre, si nou reflechi, gen anpil bagay ke nou kapab fè. Paske gen anpil Ayisyen, wi, ki rive. Men malerezman, lè yo rive, yo rive de fason endividyèl. Yo rive pou yo di konsa, oh, je suis le premier Haïtien qui a fait bla bla bla. Pandan se tan, yo pa eseye wè si yo ta ka fè. Gen plizyè ti Ayisyen ki fè menm efò ke y ap fè a. Yo te ka ankouraje plizyè Ayisyen pou rive menm jan yo rive a. Yo prefere ap di, je suis le seul. Ou ka wè menm nan dè antrepriz kote ke yon Ayisyen ap travay, li pa ankouraje lòt Ayisyen al travay ladan l. Pou l ka di, oh, nan travay mwen se sèl mwen ki Ayisyen, wi. Se yon fyète pou Ayisyen an. Bagay sa fè m anraje. W ap wè lè yon Azyatik ap travay yon kote, ou wè ti kote a benyen ak Azyatik. Lè w wè se Ayisyen an, Ayisyen di w, ah, nan travay mwen pa gen Ayisyen non. Se kòmkwa se yon fyète pou Ayisyen an. M ta renmen ke chak grenn Ayisyen pran egzanp. Kay sa n ap wè a, se kay sa mesye a di ke la l te kòmanse fè biznis li. Kounye a li jis itilize kay sa pou l fè biwo, men li vin gen dè antrepriz tout kote. Tout sa w ap gade la, se antrepriz mesye an. Li vin kreye dè antrepriz, li konstwi dè building, yon ti nèg andeyò, yon ti nèg graje. Kay sa se kay li, lè l te fenk kòmanse, ke kounye a li fè biwo ladan l, sa se antrepriz mesye a ke nou ap gade la. Ki pi bèl bagay ke sa? Lòske ou fin fè richès la nan peyi an, epi ou fè pèp ou an, moun ki te konn achte pwodui w lan, e m pa menm kwè peyizan sa te menm konn achte pwodui w, paske peyizan sa yo pa achte boutèy dlo, se nan sous yo bwè dlo. So li retounen lan andeyò lakay li, lan raje kote li te sòti an. L al fè ti pèp lan, l al fè moun bò lakay li yo benefisye de konesans sa Bondye ba li a, benefisye de richès sa ke li kreye a. Se mèveye. Sa se antrepriz li ki nan vil lan, men li menm li pran retrèt li, li al viv, li retounen al viv andeyò kote l te soti a. M ta renmen ke nou konprann sa. Mesye a se yon miltimilyonè oubyen yon milyadè ke li ye kounye a. Li pa jis pran avyon l al viv nan peyi etranje. Li di li fin travay, kounye a li pral pran repo l lakay li, andeyò. Poukisa nou pa gen anpil Ayisyen? De twa grenn, bon menm si m pa di anpil, de twa grenn Ayisyen ki fè rèv sa. Gade Rony Celestin, m oblije site non l. Li vin la o Kanada, l achte yon kay pou 4 250 000 dola e l di w se yon pitans. Se pa anyen, se yon ti kaka aran. Alòske kote l soti an, pa menm gon bon dispansè. Ou wè, sa se entènèt ke mesye a mete nan andeyò kote l soti a, sa se kay li ke l konstwi nan zòn nan. Kòm mwen di nou, li konstwi lopital, li konstwi legliz, li konstwi komisarya, li konstwi lekòl, li konstwi, sa se yon pati nan lekòl lan, li konstwi dè e dè bagay. Li mete dlo pou moun yo, li mete entènèt pou moun yo, li mete kouran pou moun yo. Se tout sa ke moun yo bezwen, li kreye pou yo, li montre yo kòman pou yo plante mye, kòman pou yo fè agrikilti mye. Li fè tout bagay. Sa se yon pati nan lekòl la ke mesye ap montre Wody Maillard la. Wody Maillard la. Kòmsi, kòman pou nou pa enspire? Sa, se yon lòt lokal ke l fè pou jèn yo ki renmen fè ar, al degaje yo la, kòmsi kon sòt de distraksyon, sòt de, si w ta manje, mwen ta di yon fwaye kiltirèl. Sa vle di ke mesye a panse a tou. Ki pi bèl bagay ke sa? Mwen ta renmen omwen videyo sa enspire yon grenn moun pou di ke mwen pral envesti nan andeyò kote m soti an. M swete sèlman lè moun nan pran desizyon sa al tounen andeyò a, nou pa al touye moun nan. Sa se lopital oubyen dispansè, klinik ke li kreye pou zòn nan ki pa t gen anyen ditou. Moun yo se sou branka lè yo bezwen akouche, nenpòt ti pye kase, se sou branka yo te konn mennen moun yo ale. Li wè gen nesesite a, epi li kreye klinik sa a pou moun yo. Ou wè anndan klinik ke li kreye pou moun yo gen, ou wè, w ap wè televizyon, w ap wè chèz. Sa vle di ke li pa fè yon ti sal sèlman non, li fè yon bagay ki prezantab. Se si ke li pa yon lopital òpè, eksetera. Men, li fè yon bagay ki prezantab pou ti popilasyon. Ou ka wè, se yon ti vilaj tou piti. Pou popilasyon kote l soti a, li mete dlo pou moun yo. Wè, li mete dlo pou moun yo, li mete kouran pou moun yo. Kòmsi, lè w wè jan de, sa se entènèt, ou wè, ou ka wè poto a. Kòmsi, gen de bagay lè w wè yo, ou pa ka jis gade l pou kont ou, ou pa pataje l avèk lòt moun ki pa konprann anglè, ki kapab wè videyo a, li pa konprann epi li pa gade l. Men, mwen menm, se sa k fè m di tèt mwen, sa se komisarya ke nou ap gade la a. Se komisarya ke l konstwi li menm ak lajan pa l. Se pa lajan gouvènman, se pa don gouvènman, se pa don blan, se pa don anyen non. Lajan l ke l pran, li envesti, li pataje avèk andeyò kote li te grandi a. Se de bagay ke lè w wè, fòk sa enspire w, fòk sa di w ke, hello, nou ka fè mye. Hello, si nou pa ka fè mye, omwen kopye sa ki bon. Pa chita kopye sa k pa bon, moun toutouni sèlman, moun yon seri de bagay sèlman. Ann kopye sa ki bon. Sa, se quelque chose à copier. Sa, se quelque chose à enspire lòt moun. Wè, sa se yon twalèt, oh, m bliye pati sa. Sa se ti bagay ranyon sa w ap gade pil bann bouk vye bwa a. Se sa moun yo te, la moun yo te konn al fè twalèt. Kounye a men twalèt li konstwi pou moun yo, twalèt modèn. Li konstwi pou moun yo, pou moun yo pa bezwen al kaka nan lari ankò, pa bezwen ap pran fèy bwa pou y ap siye dada yo ankò. Li di pwoteje pyebwa yo, kounye a, li fè twalèt modèn pou moun yo, fanm, gason, twalèt modèn. Men kote ke moun yo te konn al fè twalèt. Kounye a, li di non, li pa ka kite pèp li ap itilize sa a. Kisa l fè? L ale, li konstwi twalèt. Men twalèt li konstwi, sa se pati gason an. Men twalèt li konstwi. Ki pi bèl egzanp ke sa? Nou pa vle enspire toujou? Si videyo sa pa enspire nou, m pa konn ki videyo k pou enspire nou ankò. Nou menm Ayisyen ki fin vòlè lajan peyi an, nou menm Ayisyen ki fin fè dezenvestisman, ann wè si nou kapab fè pèp ki pa gen posiblite a benefisye de opòtinite ke Bondye ba nou an. Mesye sa a se yon enspirasyon. Mesye sa a bay a reflechi. Pou li fin gen tout lajan sa, yon milyadè, li fin gen tout lajan sa, li pa di ke li menm li pral viv aletranje. Non. Li pa menm di l ap rete nan kapital oubyen nan grann vil. Li retounen andeyò yo. Epi l al pataje konesans li. Montre moun yo kòman pou yo plante byen, ou kapab wè sa la a. Kòman pou yo fè agrikilti mye. Epi li di, m ap ba nou posibilite pou nou fonksyone, posibilite pou timoun yo grandi byen. Sa se komisarya, sa se klinik lan. Nou sot wè lekòl la, li bay dlo, li bay kouran, li bay entènèt, li bay twalèt, li bay bank, li panse a tou. E menm legliz, li panse a konstwi pou moun yo, paske l konnen pèp nwa a se yon pèp ki tèlman relijye, li di konsa ke, o, moun yo bezwen yon kote pou y al bay benediksyon, pou y al bay Bondye glwa a. Se, franchman, m pa wè sa pou m di nou ankò. Mwen ta renmen ke videyo sa omwen enspire yon grenn moun. Pou nou tout nou pa bezwen chita, nou gonfle nan Pòtoprens. Pòtoprens pa Ayiti. Ann wè si nou ta ka fè tankou Johnson Napoléon. Nou di, m pa pral Ayiti, men m prale Okap. M pa pral Ayiti, men m prale Jeremi. Sa se legliz lan ke li konstwi pou moun yo. M pa pral Ayiti non, men m prale Jakmèl. M pa pral Ayiti, m prale Gonayiv. M pa pral Ayiti, m prale Pòdepè. M pa pral Ayiti, m prale Ench. M pa pral Ayiti, m prale Jakmèl. M pa pral Ayiti, m prale Okay. Ann wè si nou kapab dekonjestyone grann vil yo epi nou anbrase zòn rekile yo. Paske gen anpil opòtinite. Si nou fè sèvo nou travay, si nou mete tèt nou an plas, n a sezi pou nou wè kantite opòtinite ki genyen. Tout sa yo se de estrikti ke mesye a konstwi avèk lajan pa l, pa avèk lajan gouvènman, pa avèk lajan don, pa avèk lajan lòt moun, lajan pa l ke li al envesti, ke li al pataje avèk peyizan lakay li, avèk ti nèg mòn lakay li, paske li menm, li te fèt nan zòn nan, li te konn mache dè e dè kilomèt pou li ale lekòl. Li di l ap fasilite moun nan zòn sa yo. Mizè l te pase a, yo pa bezwen pase l. Mizè l te pase a, li pa ta renmen yon jèn pase l. Tout sa gwo kay ou wè yo, paske ou ka wè, yon bann lòt ti kay, tout lòt gwo kay ou wè, se li k konstwi yo pou moun nan zòn nan. Li pa konstwi yo epi l mete non l sou li, non. Li konstwi yo, yo konstwi yo, gon komite ki jere tout dosye sa yo. Se pa pou di l fin li fè yo epi l mete non l sou li, kon l mouri pitit li pral vin reklame l, non. Non! Li fè l, se pou zòn nan, se moun ki responsab zòn nan k ap jere bagay konsa. Li menm, li pa pran l pou l di se byen prive pa l. Non, li pa fè l sou non l sèlman, sou non l epi kounye a pou l ap fè kantamwa. Non, li fè l epi li remèt li bay moun ki responsab zòn yo pou yo jere. E li menm se la l abite, se la l ap viv, men kay li ankò yon fwa. Ann enspire. Alò, mes amours, se videyo sa m te pote pou nou. Abòne ak chanèl Marie Gérald la, pataje videyo yo, fè kòmantè e sitou ba nou like lan. Ou menm k ap gade videyo m yo ki poko abòne, tanpri abòne paske nou bezwen chak.